Telefòn, telefòn. Jodi a 6 oktòb, mwen te nan kabinè denstriksyon kote m t ap reponn kesyon jij la pou nou gade kòman ankèt sou lanmò prezidan Jovenel la kapab avanse. M reponn tout kesyon ke yo te poze m pandan apeprè 3 zèdtan edmi, 4 èdtan, ki te un petit peu mwens ke 80 kesyon. E tout kesyon sa yo te reponn. E tout moun konnen ke prezidan Jovenel se yon prezidan ki enstitisyonèl. Li kwè nan ranfòseman enstitisyon l. Donk se poutèt sa m ap ankouraje tout moun ki gen kesyon pou vin reponn. Tout moun ki gen enfòmasyon, patisipe nan ankèt la silvouplè. Pou wè kòman nou ta kapab avanse e kòman nou ta kapab jwenn moun yo ki te fè sa. Si yon moun gen yon enfòmasyon de yon moun ki gen yon mandat d'amener, yon manda, yon avis de recherche dèyè l ou gen enfòmasyon an, pataje l pou wè si ke moun sa a, nou ta ka mennen l devan jij la e ke ankèt la ta fèt. Pandan ankèt la ap fèt la, y ap detèmine èske moun sa a inosan, èske l koupab, lè sa a pou nou ka arive a yon konklizyon. Donk, nou menm tout sa n ap vle, tout sa n ap atann, se jistis. Tout moun di ke nan peyi nou, nou p ap jwenn jistis. Men menm si yon moun ap di m li, se la pou m kòmanse chèche jistis la, se la m ap kòmanse, se la m ap kontinye. M ap mande jistis la ni maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè jiskaske m jwenn li, paske m p ap kanpe toutotan ke m pa jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Nou aprann ou pote tèt ou pati sivil, ou ka konfime sa pou nou, madanm? Wi, mwen oblije pote tèt mwen pati sivil paske ankèt la m vle pou l avanse e m vle ke ankèt la abouti. W ap retounen devan jij la? W ap retounen devan jij la ankò? Si jij la rele m, otan de fwa ke l rele m, se otan de fwa m ap bay patisipasyon m pou mari m ka. Èske ou prè pou kolabore nan lòt dosye yo tou? Tankou dosye Dermalog, Dorval, madanm? Kèlkeswa dosye k genyen an, kisa m gen pou m repwoche tèt mwen? M pa gen anyen pou m repwoche. Donk, kèlkeswa kesyon y ap poze m, m ap vini, m ap reponn kesyon yo pou ankèt yo ka abouti, pou yo kapab jwenn koupab yo. Gen de moun ki wè w kòm yon moun ki nan kanpay, èske w gen veleyite pou w pòte tèt ou kòm kandida nan pwochèn eleksyon yo? La a, se jistis m ap mande pou prezidan an. Jistis la. M ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè. Madam Martine, ou Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. M poko ka di l sou yon bòn pant, paske se apèn li kòmanse, yo gen anpil moun ankò pou yo tande, yo gen tout moun ki gen avi de rechèch dèyè yo a ki pou vini, pou yo ka reponn kesyon yo. Lè sa nou kapab di nan ki pant ankèt la. Ok, ok. Bon, anbyans lan se te yon, kòm se premye fwa m patisipe nan yon odisyon, donk m te twouve ke li te. Martine, gen moun ki estime ke w se yon temwen privilejye de sa k pase a, le jour de dram nan. Kisa w te viv? Sa m te viv la, m pa anvi retounen sou li la a, paske se pa yon bagay pou m ta swete ke pèsonn moun, menm moun ke m pi rayi, menm pire ènmi m, m pa ta swete ke l viv li. Yon moun ou gen 26 an de vi komin avè l, 25 an de maryaj, an janvye ou fete 25 èm ane, an jiyè yo tiye l. 26 jen ou fete anivèsè l, 7 jiyè yo tiye l. Donk m pa ta swete sa sou pèsonn. Dakò. Mèsi bokou. Bòn jounen. a manman nou! Fuck you! Fè a manman nou! Fè a manman nou! Fò l pale avè nou! Fò Martine pale avè nou! Fò l pale avè nou! Nou pa vle l! Fò Martine di nou yon mo! Jodi a, lè di laprès, fò Martine di nou yon mo! Nou pa vle l, fò Martine di nou yon mo! Fò Martine pale avè nou! Fò Martine pale avè nou! Fò l di yon mo! Fò l di yon mo! Fò l di yon mo! Eugène. Pou prezante devan lajistis, li revoke minis jistis, li revoke komisè di gouvèneman pou l lave tèt li. Jodi a la, lanbi an kònen, lanbi an pran lari, lanbi an mande tout moun ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse pou yo prezante devan lajistis. Nou pa ka konprann sa Ariel Henry vle fè. Paske gen rimè k ap di Ariel Henry genyen yon konplo pou libere mèsenè kreyòl yo melanje avèk mèsenè entènasyonal yo, kolonbyen yo. Jodi a nou di Ariel Henry li byen konte, men tonnè boule nou, li mal kalkile. Sa p ap pase. Jodi a nou vin la, nou vin sipòte Martine Moïse, ke lajistis mande pou l vin reponn kesyon lajistis. L ap vin reponn kesyon lajistis antanke demokrat. Li vini, nou menm nou vin sipòte l. Nou mande Ariel Henry pou l fè menm bagay la, men sof ke nou p ap aksepte Ariel Henry vin devan chèf gang sa a li mete nan pakè a. Chèf gang li nome nan pakè a la, nou p ap dakò Ariel Henry vin devan l pou l pa blanchi Ariel Henry. Ariel Henry ap voye chèf gang li a ale pou yo mete yon lòt, yon komisè di gouvèneman. Paske se pa yon chèf gang pou Ariel Henry vin mete. Se yon komisè di gouvèneman pou tande Ariel Henry nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Èske nou kapab idantifye w? Mwen se Macé Amaral, vis prezidan Lanbi. Men si gen jij ki gen moral, si gen jij ki gen moralite, m ap mande jistis pou Mèt Dorval. Mèt Dorval te tankou yon moun òm moral, ki te gen anpil moralite. Martine, ki te gen kòb nan malòt nan men l. M ap mande jij la tande l pou tout bagay sa. Paske te gen kòb ki te depoze. Te gen kòb ki te depoze pou de malòt la. M ap mande jij la pou l tou tande Martine Moïse. M ap entimide. Si gen moun ki te mouri nan masak yo, nou mande jistis. Nou mande jistis nan peyi a. N ap mande jij ki pral tande Martine Moïse la, tou tande l sou dosye Mèt Dorval la. Pa pran pèsòn. Ale! Jistis pou moun Lasalin yo, yo tire kou sou nou. Nou pran anpil kou. Yo mande, m ap mande jistis pou Mèt Dorval. Jistis pou Mèt Dorval nan peyi a. M ap mande jistis pou Mèt Dorval. Jistis pou tout moun ki mouri yo. Kòm jovenelis yo bat mwen, m p ap mouri, m p ap dekouraje. M ap retounen. Batay fòk kontinye. Fò Mèt Dorval jwenn jistis. Fò Mèt Dorval jwenn jistis. La nou menm, Jovenel pa ka jwenn jistis, san ke Mèt Dorval poko jwenn jistis. Èske yo bat ou anpil? Èske nèg yo bat ou anpil? Poukisa yo bat ou la menm? Poukisa yo bat ou? Nou menm nou mande pou arete Martine. Nou mande pou arete Martine. Paske Martine, si konsa, Mèt Dorval mouri a 10 è 13, li gen videyo a 10 è 15. Se yon bagay tout moun wè kot verite a ye. N ap pa gen bagay ankò. Nou mande, wi m pran kou. Nou mande arestasyon Martine. Ki ba w kou sa yo? Ki ba w kou sa yo? Wi nèg yo ban m kou. M idantifye tout nèg ki ban m kou. Wi m pran kou. Non m pa pran, m ap rantre, se batay li ye. Se batay kontinye men fò yo arete Martine, nou mande arestasyon pou Martine. Paske gen anpil moun, Gregory Saint Hilaire pa jwenn jistis, Evelyne César pa jwenn jistis, Mèt Dorval. Mèt Dorval poko jwenn jistis. Kòman pou wè on vwayou ke Jovenel pou l ka jwenn jistis? Pou mal Jovenel fè nan peyi a, pou militan Jovenel touye. Nou menm, wi, Nèg yo bat mwen anpil. M pa fè anyen, m pa fè anyen. Nèg yo bat mwen anpil.